vin di m la? M konn fout monte avyon, m konn monte machin. W ap vin di m fò m tann avyon vole, fò m tann machin. Men se pa de bagay sa m pa nan, se kòb mwen m bezwen nan zago wi. Kale m kòb mwen. Kale m kòb mwen. Se pa sa m ap fout dife nan jaden an la nèt! Li t ap bon pou mwen. Li t ap bon pou mwen. M ka fè leta pou mwen. E vre, gen leta? Gen leta? Ah, se, men si se pou leta, lè konsa m te toujou lontan. Gen leta? Non, gen leta, se sa k bon wi yo p ap regle. Yo p ap regle sa k bon. Men depi devan sa k mal lè w fè a, y ap fout ou nan kòd wi. E sa k bon leta pa regle. Pè Kolo, ban m di w. Ban m di w. Ah, e konsa nan eta sa w ye la, pou m leve la avè w nan bouk la, e nan eta sa w ye, Kòmsi pou w dwe m. Gade, e pati nonm nan ba, e pitit Jòb la. Ti Jòb la. Sa ki gen ti, e ti ba. Ti gason ti nwè a? Wi, li menm. Mouche di m konsa mwen menm. M lakay la, m leve lakay la. Ase, gade, branch trip mwen ap koupe, tèlman m grangou. Misye fè m konnen. Ou gen sak diri k ap antre lakay ou, lwil, tout bagay, eksetera ap antre lakay ou, pou w dwe pou w pa peye m. Ki bò y ap antre a? Lakay ou! M gen mami. Se pa ti fanm, tifi, tifi m non konnen m gen lòt bò a sèlman. Ou konnen m gon frè, m gon sè, m gon pou sa k di ap antre, kote y ap antre? Gras a Dye m gentan pase, m sot, m sot kote l la. E pa l ap, e pa mwèl wouj l ap pase savon. M kwè menm koulè te ye avè w. Se pou l pase savon menm sa w te bezwen nan sa. E men, e kòb mwen yo k ap fè l grimèl. Kòb mwen yo k ap fè l grimèl konsa. Monchè, monchè afè bay sa k di w ap pale de ti nèg se konsa ti nèg la sot jwenn mwen tou. Ti nèg la di m konsa, se manchèt li wè w ap file pou w vin rache m. Konman pami men mwen. Men mwen pou rache m. Ki menm moun ou sot di ki pase wè a, ki pase lakay ou, ki di w koze a, se li k sot jwenn mwen la m chita nan anba pye bwa, anba lafranch mwen an sou pil wòch mwen an. Pitit ti nwè a wi. Wi. Li di m konsa, se manchèt w ap file, se li k ap soufri yo pou w pa rache m. L ap mande, li mande m on ti lajan, li mande m on ti kòb, pou m ba l on ti kòb, paske se gras li sot mande w pou w pa rache m, a tout sa w di w pa rache m. Se sa k fè ou wè lè w ap vin la m frikat. M frikat. Si w gentan voye komisyon w ap al rache m, m te kanpe la pou rache w wi. M kanpe la pou rache m. Ay fout! Se Misye t vin kote m, li di m konsa pa de bagay k ap antre lakay ou wi. Li di sa. Lang ou long, lang ou long anpil wi. Li di w sa. Kounye a ou pase kochi, ou pase kochi, ou pase kochi. Kounye a w ap pou se li di sa. Ki kaka w ap di m la? Bon, ou voye nouvèl ban mwen. Eh, sa vle di ti bat m ap fè devan w. Eh, m fout di w men moun ki di m sa. Bagay ap fout antre lakay ou. Eh, kisa mouche di w m ta pral fè? Enben, ou ta pral kase kay la. Ou gentan pase lakay la. Ou gentan pase lakay la. Sa w di demwazèl an m nan? Sa w di li? M fout mande pou li di m nan jaden an. M vin mande w vye kòb, ban m kòb mwen. Bon m pa nan kaka fè literati, ban m kòb mwen. Kòb la pa mitan nou. Kòm yo di peyi a pral debloke, tann peyi a debloke. Si w pa vle tann peyi a debloke, w ap fè sa w vle. Mwen m prè pou m mouri. M prè pou m mouri. Si w pa poze, si w pa poze afè lajan sa, si w pa poze afè lajan sa, ou pa ka tann peyi a bon. An pa vin fè sa w vle. Gade pè kolo k ap fè m ri. Epa w ap mache anba figi m. Kote san monte? Gwo san monte. M ka manje w mwen menm. Tonnè boule. Paske pou w pa vle poze, w ap poze. Pou w pa vle poze, w ap poze. Mwen m ap fè w poze. E pou fout tann mwen. Nou konn fout dwe moun tou. Se pa premye moun k ap dwe. Adjidan, pou sa m te wè regle mwen an. Wi chèf la. Mèt tou ale regle mwen yon fwa wi. A regle l pou chèf la. Yeah. Kote l bò la chèf la. Alèz. Bon mesye. Pa bezwen kore nou men nou mèt ale. Mèt ale. Anben ok mesye. Yeah. Degaje chou. Chèf la. Pa chita wi men. Chèf la, m te sa m di chèf la, mwen fò m brase, fò m brase. Se m bezwen kòb chèf la, fò m brase. Tout sa w ap fè mesye fò n poze. Mesye, konsa w konn voye misye ale la? Yeah. Li son ti chen cho li ye menn. M pa konprann misye menm non. Mwen fin di chèf la m te gen sa pou m te di w. Misye pa fè m konfyans non. Wè misye son nèg ki ta dezame menn. Se zam nan men misye menn. Misye pa gen respè pou nou ditou non. Depi nèg la pa gen respè pou nou, nou ka fann tèt ou. Wè nenpòt nèg ki fè kaka mesye m konn kijan m ap jere. Gen ti zam nan men misye. Oh wi. E pa lè moun dwe yo k pi chimè. Sa w te panse? Sa w te fout panse? Pè Kolo! Se pou m chimè menm! Se pou m chimè menm! Se pou m chimè menm! Premye fwa dwe m, ou pa sonje ou te dwe m, ou te dwe m 500 goud, konbyen tan ou te fè avè l? M pa t fout kale w kòb ou lè sa. Sou 1 an ou te ban m lajan wi. Enben m te peye w kanmenm, men degaje w fout peye m tou mwen menm. Se 4 bwa m genyen wi. Se 4 mwa m gen m dwe w yon ti lajan, w ap tann 1 an tou pou m ba w kòb la. E vre? 1 an. M ap tann 1 an? 1 an. Enben oke. Dakò. Sa w t ap fè? M pa di m ap fè anyen non, dakò? Dakò. Sou 1 an w ap peye m? 1 an. Dakò. Enben, kou pa dwe m. Pè Kolo! Lè w di m pa dwe w la, sa w ka fè m ankò? Sa w ka fè m lè w di m pa dwe w la, sa w ka fè m? Pè Kolo, ou pa dwe m. Nou pa bezwen nan goumen, e la m leve alè avan ti katkat, ou pa dwe m. Enben, m pa dwe w, m pa dwe w. Se pa sou 1 an ou dwa peye m? 1 an. Pa gen pwoblèm. 1 an. Bon, mwen menm Anpami, Pè Kolo pral resi konn kiyès mwen ye. Hein? Si m pa kase kou pitit fi l la, yo pa rele m Anpami mwen menm. E pou m kase kou l, e pou l depanse lajan, m ap fout fè l kite nan bouk la. M ap kase kou l nan men l. M ap kase kou l nan men l, kou kou l kase la konn sa l ap fè avè l. Non, m pa nan fè, m pa nan kase kou moun, paske m pa nan touye moun. M ap fè yon bagay ki pi senp. Hum? Ben wi. A bon! Sa fout pi bon. M gen de twa ti mesye an. Ban m pa pale. Ban m pa pale. Ok. Nenpòt moun ki fè erè a, li te mèt nenpòt moun menm la. Alèz, ou fin pale alèz. Mesi. Payizan pa gen jwèt. Bonswa ti mesye. Oh papa. Ti blan. Oh sa gen menm papa. Kòman nèg ye la? La wi. Eh. Ki moman pou yo la papa? M pa janm wè w menm. Mwen la m ap fè ti flannen. Depi w pa vini la nou gen espwa wi. Ah ki bò sa? Wi ti blan. Se kote w m te vin la wi. Kote nou vini papa? Wi. Anben n ap pale papa, mesye sa k gen n ap pale chèf. Kè m kontan wi depi a pa mi nan kay la kè m kontan wi. Ti pa anyen m pote. Ay timoun ki leve la nan menm la. Se kèlke choz m vin pale avè l la antanke grandèt. On konsèy m pot pou li. Grandèt sa pa gen bagay nan men nou, nou bwè gwòg. Mesye fè yon vire ale sa va rele nou. Ebyen nou dèyè a lò fin wa rele nou. Bay gwòg pou nèg yo sa fè. Pa mesye fè. Pa gen pwoblèm non chèf la. Pa gen pwoblèm non chèf. Rete wi e. Sa k gen menm papa, sa k gen? Monchè nèg la. Monchè se kote m vin la pou yon sèten de pè kolo. Pè kolo, pè kolo. Wi. Ou konn misye wi. Wi, li ret anba bouk la. Li tou nwè. Li manke dan nan dyòl li. Se pou li m vin la. Sa misye fè menm papa? Monchè, pè kolo dwe m 4000 dola. Pè kolo dwe m 4000 dola. Chak jou, m al lakay li, m al dè kòb la, li di m o wi, li pa gen lajan, yo mete l an karantèn, li pa gen lajan, li pa gen lajan pou l ban mwen. Mwen menm, m konn se timoun ki leve nan bouk la, m pa konnen w nan anyen. M konnen e sosyal ou fè. Se sa k fè m vin la menm, m vin pote w plent pou li. Men sa m bezwen fè. Sa w bezwen fè? E li di m li pa gen kòb. E pa vre? Men sa m ap fè w fè pou mwen. Men m pa fè l tankou w ap fè bagay pa. M pa ta vle kòmsi vyolans ni gen lanmò ladan l non. Se yon fason m ap fè. Misye chaje tè. Ou tande sa m vle di la? Misye chaje tè. Misye gen yon pitit fi, m ap fè w kidnape l. Ou wè depi w kidnape pitit la, l ap jwenn kòb la pou l ban mwen. Epi konn sa l di? Men kolo azade li di ankò, isi a pa gen chèf pou li nan bouk la menm. Se sa granmoun nan di? Wi, li di pa gen chèf pou li nan bouk la. Granmoun sa toujou ap pran pòz awogan. Fin pale, fin pale. Wi, e pandan w ap pran pitit fi l la. Men nou p ap fè sa kòmsi bagay agresif pou gen lanmò ladan l non. Se yon fason kòmsi pou m ka jwenn kòb mwen an mwen menm. Pou m ka jwenn kòb mwen an. Li dwe m 4000 dola. Depi l fin kòmsi 4000 dola, kòmsi ta bay ranson an, e w ap mande sa pou l mande la mwen menm, m ap tire kòb pa m nan. Ou tande? Se sa m t ap di w gason. Kisa w di? W ap ka ede m? Oh, lage sa nan de pla menm. Enben oke. Enben sa nan men w wi ti blan. Ou mèt lage wi frè. Dakò. Enben m pa prete non. Se sa m di w. Li al gade epi gon jan l frape lestomak li. Oh pa gen moun pou li. Pa gen moun pou li. Tout moun konnen l nan bouk la. Pè Kolo di pa gen moun pou li. Oh! M ap jere sa. Tizo! Gran chèf. Gran chèf. Sa gen chita mesye? Kòb tonbe. Ah, ou mèt poze, m ap jere. Kòb tonbe. Sa n ap fè an menm? Gran chèf. Yon misyon m vini. Gran chèf. M ap fè sa nou konnen sosyal m fè. M ap di n sa pa fè sa an vyolans. Ok. Ou konn Pè Kolo? Mwen konn Pè Kolo. Se pa granmoun ki mete l anba. Ti fi l la. Granmoun toujou ap ouvè kò l anba. Ok, ti fi l la mesye. Konsa n ap fè, nou pral pran ti fi l la pou l ban mwen. Oh.